E mwen di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gad videyo sa. E jodi a se 23, 23 avril 2024. Mwen lè li m ap tande nouvèl la. M ap tande nouvèl toujou wi, m sou radyo a wi, m ap tande nouvèl. Epi m t ap tande yon jenn gason ke yo te bay chans pale, ki t ap entèveni. M fin tande jenn gason epi m di, nou fè yon ti videyo pou m pale a peyi a. Pou m pale avèk moun ki panse ke yo ka destabilize viv ansanm, ki panse ti sa y ap fè a, ti sa y ap di an, li ka kraze viv ansanm oubyen ka fè nou kanpe sou batay nou. Men mwen anndan machin mwen toujou. M ap tande nouvèl. Mesye, ban m pale avè nou. Nèg swadizan ki gwo direktè dopinyon nan peyi sa, e radyo ki gen gwo ekout yo. Ban m di nou yon bagay, mesye. E mwen menm, m pa blame yon sòlda, yon lòt gwoup ki pran lari, ki fè yon deriv. Ou konn poukisa? Mwen menm nan baz mwen, e Dye mèsi, gen anpil nèg ki konnen kisa ki yon bibliyotèk. Gen ekip nèg ki konnen yon espas, yon fakilte, kisa l ye. E nou pa responsab non, Leta pa t janm, tande, mete lekòl pou nou nan katye popilè yo. Yon ekip ti jèn la, m di nou sa chak jou. E yo ki te bò lari a, e nou te konn ap trete yo kokorat la. Lè n ap mennen pitit nou nan bèl lekòl, ou konprann mwen, nan gwo lekòl, sa, lekòl pa nou yo, Sent Terèz, Lali, ou konprann mwen, Sen Lwi Gonzag, Peti Seminè, epi yo menm yo te konn bò lari a. Epi n ap di se kò nou bò machin nan kokorat. Epi pitit nou a bèl inifòm sou li, byen pwòp. E yo wi jodi a ki gen zam nan. Anpil nan yo, e yo ki gen zam. Ki rezilta nou te vle? Kounye a, yon nèg ou gen radyo, paske radyo gen anpil ekout. Kounye a ou pran sa k pase bibliyotèk nasyonal lan. Ou pran sa k pase fakilte de medsin nan. Ou pran sa k pase nan lòt fakilte agwonomi, nan lòt fakilte yo. Epi nou panse n ap fè kapital politik nou, si se sa k revolisyon. Bon, gen bagay ki pral vin dèyè k pral pi grav. Gen bagay ki pral vin dèyè k pral pi grav. Nou pa konn sa k pral gen yo non. M di nou sa deja. Lè yon nèg ou gen zam nan men w, epi ou pa fòme, ou se yon menas ni pou tèt ou ni pou sosyete a. E jodi a, politisyen yo, boujwa santi kowonpi ki te met zam yo, n ap peye, n ap peye konsekans lan. Kòb n ap bay jounalis pou radote p ap fè n fè bak. N ap avanse, n konn kote n prale klè. M sonje lè G9 fèk fòme, jounalis ann Ayiti di yo federe gang. Òganizasyon dwa moun di yo federe gang. Menm gen monsenyè, gen pastè ki ap preche, yo preche sou sa, yo federe gang. Jodi a la, Caricom federe 9 vòlè. Ou konprann? Konsèy prezidansyèl an fanmi e alye. Manyen youn, manyen tout. M pa tande legliz, m pa tande pastè, m pa tande monsenyè, m pa tande pè, m pa tande òganizasyon dwa moun, m pa tande sektè vodou, m pa tande nou youn kanpe pou n di, m pa tande nou youn nou kanpe pou nou di e ke a, e, yo pa t gen dwa federe, e, Caricom pa t gen dwa federe gang yo. E 9 gang wi. Mwen menm, m te fè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, Caricom federe 9 vòlè, 9 tèt de pon. Konsèy prezidansyèl an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. 9 gang, 9 vòlè ki met tèt yo ansanm pou nou vin piye. Panse ti lajan n ap bay jounalis yo ap fè n fè bak. Kit nou enstale, kit nou pa enstale, mesaj sa e pou nou. Manman pitit mare vant. Tande? Manman pitit mare vant. Tande? Epi ti diskou, o e malerèz k ap mouri, e moun ki sanble nou. E pa bagay sa yo. A pa moun ki sanble nou. E pa menm moun ki sanble nou menm. Paske nou konn ènmi nou yo. Anpil nan moun ki sanble nou yo e tchoul yo. Ki viv de sistèm nan. Gen jounalis sa yo, yo ènmi viv ansanm menm jan avèk siwo libanè yo. Gen pastè k ap radote la, yo ènmi nou menm jan avèk siwo-libanè yo. Gen pè k ap ranse, nou ènmi nou menm jan ak siwo-libanè yo. Nou se kansè pou sosyete a. Nou se kansè pou peyi an. Epi nou tout ap nan lo a. Nèt. E sa m di a, m ap kite dèyè, menm si m ta mouri. Bon, n ap di, w ap gentan mouri, vòlè. Moun ki rayi m, e sa yo pral di, w ap gentan mouri, gang. Ebyen, menm lè m mouri, tande, menm lè m mouri, y ap pase pran nou. Nou mechan twòp. Nou mechan twòp. An nou pa denonse Caricom ki federe 9 vòlè. Nou p ap denonse sa. Nou bouke, nou pa kapab ankò a nèg ki a zam. Nou bouke sèlman a nèg ki a zam. Jan Krisla te di l la. Kounye an, nou tout chita la n ap tann fòs miltinasyonal. Nou tout ki la n mouri deja wi. Depi yon nèg ou sot Kanaran e moun mouri ou ye. Gade depi lapolis jwenn ou y ap fiziye w, y ap di w nan gang a Jeff, gwo lwa. Depi yon nèg ou sot Vilaj de Dye ou mouri deja. Paske depi lapolis jwenn ou y ap fiziye w, y ap di w nan gang Izo 5 segond. Depi yon moun sot Tibwa ou mouri deja. Y ap di w se sòlda Krisla, y ap fiziye w. Depi yon moun sot Gran Ravin, ou mouri deja. Y ap di w se sòlda Ti Lapli, sòlda Kilik ou sòlda Bougòy. Depi yon moun sot Kwadèboukè ou se moun mouri, y ap di w se sòlda Lanmò 100 jou. Depi w sot Tòsèl ou deja mouri. Y ap di konsa pa gen moun debyen k ret Tòsèl ankò, ou se sòlda Vitelòm, y ap tiye w. Gen seri de vagabon ki chita yon kote, e yo gen yon non yo bay moun k ap ba yo enfòmasyon, k ap ba yo seri de enfòmasyon tèt anba. Seri de vye enfòmasyon. E sa m di a, m ap kite dèyè, menm si m ta mouri. Bon, n ap di, w ap gentan mouri, vòlè. Moun ki rayi m, e sa yo pral di, w ap gentan mouri, gang. Ebyen, menm lè m mouri, tande, menm lè m mouri, y ap pase pran nou. Nou mechan twòp. Nou mechan twòp. An nou pa denonse Caricom ki federe 9 vòlè. Nou p ap denonse sa. Nou bouke, nou pa kapab ankò a nèg ki a zam. Nou bouke sèlman a nèg ki a zam. Jan Krisla te di l la. Kounye an, nou tout chita la n ap tann fòs miltinasyonal. Nou tout ki la n mouri deja wi. Depi yon nèg ou sot Kanaran e moun mouri ou ye. Gade depi lapolis jwenn ou y ap fiziye w, y ap di w nan gang a Jeff, gwo lwa. Depi yon nèg ou sot Vilaj de Dye ou mouri deja. Paske depi lapolis jwenn ou y ap fiziye w, y ap di w nan gang Izo 5 segond. Depi yon moun sot Tibwa ou mouri deja. Y ap di w se sòlda Krisla, y ap fiziye w. Depi yon moun sot Gran Ravin, ou mouri deja. Y ap di w se sòlda Ti Lapli, sòlda Kilik ou sòlda Bougòy. Depi yon moun sot Kwadèboukè ou se moun mouri, y ap di w se sòlda Lanmò 100 jou. Depi w sot Tòsèl ou deja mouri. Y ap di konsa pa gen moun debyen k ret Tòsèl ankò, ou se sòlda Vitelòm, y ap tiye w. Gen seri de vagabon ki chita yon kote, e yo gen yon non yo bay moun k ap ba yo enfòmasyon, k ap ba yo seri de enfòmasyon tèt anba. Seri de vye enfòmasyon tèt anba. Epi nèg la pran mikwo l, li vini, li repete tenten nèg la fè l, nèg la ba li a. Epi e yo menm n ap tande. Ban m fini videyo a. Se swa nou tout sou tab la. Se swa nou tout sou tab la oubyen nou pa sou tab la. Bagay sa fini. Bay eksklizyon nan peyi a la. Viv Ansanm ap fini a sa. Nou tout nèt se Ayisyen. Viv Ansanm ap fini ak bagay kòmsi eksklizyon ou ladan l m pa ladan l lan. M bezwen konn si w se pitit Desalin mwen menm si m se pitit Napoléon. E Napoléon k papa m? Wè tèt mwen? Grenn. Bon pitit Desalin. Bon Afriken m ye. Epi m nan peyi m, m pa gen dwa pou m patisipe nan sa k ap fèt, nan desizyon k ap pran nan peyi m. Epi gon ti gwoup vòlè pandan 30 an, pandan 40 an k mennen peyi a la. E ti gwoup vòlè sa yo k ap deside. Menm vòlè k mennen peyi a. Ey! Pati politik sa yo la nou mete 9 vòlè sa yo Caricom federe a. 9 vòlè sa yo Caricom pran li federe a. Ban m yon pati politik sa yo ki pa gen plis ke 20 an, 30 an la. Ban m youn nan moun sa yo ki pa t nan pouvwa a deja. Yon sèl nou gen. Sèl nou menm, pa vre? Ebyen nou byen konte. Nou mal kalkile. E pou polisye ki nan cha yo k ap plede tiye moun yo tèt frèt. Nou tèt frèt. Tèt frèt. Tèt frèt. Pran lajan nan men gran nèg kanpe devan biznis gran nèg, epi peye jounalis nou pou ki ap fè, oh, e ti bagay malerèz k ap kraze, e ti bagay malerèz k ap dechouke. Epi ay. Nan panse sa pral fè n fè bak. Antouka pèp ayisyen, mare senti nou. Bagay yo pral rèd. E pa menm jan ti chyen manje atè k rele André Michel la te di a non. Bagay yo pral move anpil. E pa André Michel k ap pale la. E pa menm jan manman chyèn ki rele Majorie Michel, manman chyèn yo rele Rosemila Petit frère lan. E pa menm jan papa vòlè, vòlè Dèlko ki rele Ricard Pierre lan non, e pa yo menm. Ou konprann mwen? E pa menm jan avèk pye lejè sibtil. Mwen respekte nou m pa di mo a. E bou sibtil wi m t ap di. Mwen m di pye lejè sibtil. Yo rele kòman? Edmond Supplice Beauzile la. Nou fè peyi a wont. Nou fè peyi a wont. Moun swadizan, tande, yon entèl li gon lisans nan tèl bagay, li gon doktora nan tèl bagay. Epi nou ta dwe mennen peyi a a bon pò. Epi se nou menm ki detwi peyi a konsa. Epi nou jwenn vagabon. Menm vagabon li menm l ap defann tèt li ki gen mikwo a. Paske konbyen kòb yon jounalis touche? Tren de vi n ap mennen an, konbyen kòb yon jounalis touche? Menm jan yon polisye, konbyen kòb yo peye w pou met pitit ou lekòl Sent Terèz, ou met pitit ou lekòl Union School, ou met pitit ou lekòl Lise Fransè, Mè Lali, Sakre Kè, Maryàn, konbyen kòb yo peye w pou met pitit ou lekòl Sen Lwi Gonzag? Konbyen kòb yo peye w pou met pitit ou Lise Fransè? E la, e pitit nou lekòl. Kwè kòm yon jounalis touche, pou nou fè tout bagay sa yo. Gen nan nou gen otèl. Ebyen nou byen konte mal kalkile tande. Si nou te entèlijan, tan n ap fè sa n ap fè a. Wi se si se sa k revolisyon malere. E di n t ap di mesye met nèg yo sou tab la. Ann chita pale. Menm jan Tunèp Dèlpe de regrete memwa te di, konferans nasyonal. Tout moun nèt. Pou nou tout fè. Nèg a zam fè peyi sa anpil mal. Politisyen fin a peyi a nèt. Nèg a zam fè peyi a anpil mal. Boujwa santi. Gade, nou fin ak Ayiti. Epi peye vagabon ki gen mikwo pou vin ranse pou nou. N ap wè sa. Epi ann ale non. Ti mesye viv ansanm yo. Nou konn sa l ye deja. Depi m pale nan non nou m pale. Viv ansanm li ye. Epi kontinye san etadam. Bwa. San etadam. Bwa. Se konsa l dwe ye. Epi nou konn sa l ye deja. Viktwa se pou moun k ap goumen. Viv ansanm tout tan. Jimmy Cherizier Barbecue. Nou konn sa l ye deja. Viv ansanm. Pral gen plen. Tann lè bagay 9 vòlè sa yo. Federasyon e gang konsèy prezidansyèl sa. Tann lè l fin enstale n ap konn sa k gen nan peyi a. Ok. Federasyon gang ki rele konsèy prezidansyèl an fanmi e alye man yonn man tout la. Tann lè l fin enstale.